Bonjou e bonswa fanatik, zanmi, kamarad k ap koute m yo. M remèsye nou jodi a. Si se nou mande nou pou ban nou kèk segonn pou nou remèsye nou pou kouraj nou, pou kapasite nou, pou detèminasyon nou, piske nou gade chanèl sa a. E nou di, si w abòne deja, nou di w mèsi. Men sa k pako abòne, se gade w gade l, nou mande w fè nou fè sa pou nou jodi a. Abòne, pataje, kòmante, like chanèl sa a, paske Solidarite Production l ap tann ou. Li gen yon bon non. Non n pote a, se yon non pou mwen avè w, pou nou fè yon sèl, pou n solid, pou n ka retire Ayiti nan sa l ye a. E pou l sòti nan sa l ye a, si m pa mete men, w pa mete men, li pa mete men, yo pa mete men, nou pa mete men, li p ap sòti. Se jan w wè nou fè l la. Guy Philippe pwostène on revolisyon, men li mande yon revolisyon pasifik. Pou entènasyonal la ap gade kòman pèp la ap fè revolisyon an e kòman Ariel ap maltrete pèp la. Entènasyonal la silvouplè, m pase m wè nou tout tande kreyòl. Ayè m wè chaje dafè a, chaje dafè anbasadè a, l ap vin fè Ayisyen lamoral. Men kè m fè m mal. Men lemond ap gade yon chaje dafè ameriken. La yo demoutre aklè se yo k kraze peyi a. Yo met anbago sou do peyi a pou l pa ka achte zam. Yo pa dakò peyi a gen lame. Paske yo konnen lame a p ap dakò avè yo. Etandone yo ap antre gwo zam pou Ariel bay bandi, pou touye ti pò malere yo, fè mete moun Kafoufèy deyò, mete moun nan Lyankou deyò, mete moun Lestè deyò, hein, mete moun Kafou deyò, mete moun Gantye deyò, hein, mete moun Laboul deyò, mete moun kote lanmò 100 jou ye a deyò, mete moun, gade nan tout peyi a nèt, li kwafe l pou mete tout moun deyò. E jodi a, yon chaje dafè vin ouvè bouch li, li di peyi a pa gen, pa ka gen tranzisyon ankò. Te gentan gen yon tranzisyon deja? Tranzisyon sa a depi 4 mwa, depi novanm, depi novanm 2021, li pa egziste ankò non. Core Group, fò nou fè silans, lemond ap gade nou. E, Ameriken ap preche demokrasi. Zanmi fanatik yo, kòman nou ye? Nou anfòm? Se Solidarite Production ki pral prezante nou Kaporal Lapli. E nou konnen Solidarite Production la pou l fè n tande, pou l fè n wè. E m panse tou nou menm, m ap di nou si nou fèk tonbe sou chanèl la, pa bliye aktive notifikasyon pou n pa rate okenn videyo. Piske Solidarite Production, se ansanm de nou pou n pwodui. E san nou, nou p ap ka pwodui. E sa k pèmèt nou mande w jodi a, fè sa pou nou. Si w abòne deja, nou di w mèsi. Si w fèk tonbe sou chanèl la, nou di w abòne ak chanèl Solidarite Production. Abòne, pataje, kòmante, like. Paske se avèk ou menm pou nou met tèt ansanm pou n avanse. E nou di w mèsi. Jodi a, n ap prezante w Kaporal Lapli, ki pral fè l tande adezyon n sou peyi Dayiti. Mèsi anpil. Fè kòmsi pou moun k ap panse pou peyi. E m vle pale tou a Guy Philippe. E m vle pale a anprann Rosemond Jean, Jim Legrand. M wè nèg sa yo kòmsi gen kèk grenn moun ki rete, ki vle panse a pèp ayisyen. Bon, espesyalman Guy Philippe tou, mwen poko konn travay Guy Philippe la, èske travay pèp, èske bon mouvman k pral vann, men m panse jan Guy Philippe ap derape a, m pa t wè l kòmsi twò mal, non m te wè kòmsi se yon travay ki kòmsi nan enterè popilasyon an. Men, Guy Philippe pou m di w sa, ou mal kanpe batay. Batay, moun pa konn batay konsa. Lè w ap batay, fò gen yon garanti e fòk w gen kwayans e fò w konnen w ap reyisi. E batay tou, lè w ap batay tou, fò w gen yon pwen estrateji ki fò pou w batay. Jounen jodi a, mezanmi, nou tout moun wè bagay yo aklè devan je nou. Jodi a, lè w voye je w, Ariel pa ka fè kanaval. Nou menm nou fè kanaval nou nan twazyèm nan. M panse nou wè Ariel p ap regle anyen k serye. Si Ariel ki se yon premye minis ki la pou pèp ayisyen, pou bay pèp ayisyen plezi, li pa ka fè eleksyon, li pa ka fè kanaval. Nou tou wè Ariel plas li pa la. Wè, odyo a m fè l a minwi. Se yon odyo m fè a minwi tou. Ou wè, si te gen kòmsi nou te gen gran espri, gran zansèt, si sa yo toujou egziste, fò l t al kase kou Ariel. Ariel pa gen plas li la. Jounen jodi a, mezanmi, pou n ap reflechi, pou n ap panse, yon prezidan mouri, pa gen okenn moun ki leve kanpe. Pa gen moun ki di a. Yo fòse nome Ariel. M ta renmen konnen si nou gen blan k ap panse pou nou vre. Nou ta bezwen konn ki moun ki te fòse nome Ariel. Yo met fin nome Ariel, prezidan nou mouri. Pandan prezidan nou mouri, nou gen André Michel ki te di, depi pa gen Jovenel, p ap gen pwoblèm ensekirite ankò, tout moun pral fonksyone, tout moun pral travay. Depi lè Ariel monte a la, si gen 100 jenn gason Ayiti, konnen gen 96 ki ame. Pa gen travay pou jèn. Tande sa? Tande Ti Lapli jodi a, tande. Fò n tande mezanmi, ouvri zòrèy nou pou n tande Ti Lapli. Jounen jodi a, ke l te jèn fi, ke l te jèn gason, ke l te granmoun, ke l te nenpòt tip de moun li ye a. Sa vle di ke pou yon nèg rete sou yon pouvwa, li p ap regle anyen serye, e tout moun wè l, blan ou pran wè l, lemond antye wè l, ki rete sèl lan sèlman y ap goumen, y ap mande yon fòs entènasyonal, yon fòs entènasyonal pou yo pa peye, pou yo pa peye pèn yo, pou yo pa peye sa yo fè. Jounen jodi a la, lè n ap reflechi, nou ka, nou gen tout lè pou n monte rezo sosyo a, pou n di si Lapli e gang ou ye, se kriminèl ou ye, se asasen ou ye. Ariel ki sa l ye? Si n ap pran chèf gang, si n ap pran gang nan peyi a aktyèlman la, gon sèl gang nan peyi a ki rele Ariel. Li pa 2, li pa 3. Jounen jodi a la, nou menm ki k ap viv lan geto, nou ki la pou pèp nou. Gade, e nou k ap fè ti kanaval nou pou pèp nou bòlèn. K ap fè ti sosyal a pèp nou. Kot moun ki di y ap panse pou Ayiti a? Kote yo? Mwen menm, yon sèl grenn bagay m ka di pèp ayisyen, ni sa k ap viv nan kominote dyaspora, ni sa k ap viv nan nenpòt kote l t ap viv la. Mezanmi, voye je nou pou n wè. Paske nou n ap viv nan gran peyi. Nou wè kouman peyi fèt. Nou wè kouman blan yo ap fè bèl bagay nan peyi yo. Se sa k fè gen rezon, gen moun lè yo rasis, gen blan, lè yo rasis sa yo gen rezon yo rasis. Paske nou menm, nou se yon pèp ki twò egoyis, ki twò gen twòp rankin, ki pa vle, ou konprann, ki pa vle nou avanse. Nou toujou vle yon fason se bak pou nou toujou fè. Nou ap viv ak twòp rankin. Se rezon sa ki fè, ou konprann, nou met peyi nou, ou konprann, nan eta l ye la. Ou konprann, Ariel Henry ki pou toujou prezidan, li pran pouvwa, pa gen moun ki ka di anyen. Tout moun bèbè. Menm opozisyon nou pa t janm te wè. Ni sa k te opozisyon, tout moun, ou konprann, fè wout yo. Tout moun ap swiv. Prezidan nou mouri, l mouri nèt. Kounye a yon nèg rete la, l ap souse san pèp la.